Bonjou baby. Kòman w ye baby? Kòman w te pase jounen an? M espere w anfòm. M pa t wè kilè pou n te wè, pou n te ka pale de santiman nou, bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la baby? Mwen kontan wè w. Kòman w te pase semèn ou? Ah cheri, mwen m pap kache di w mwen anfòm mwen, mwen anfòm. Sitou paske jodi a nou wè, mwen santi m byen girl, m santi m byen, ou konprann sa m di w la. Se te yon reyèl plezi girl pou nou wè. Ki kote ou wè n ta ale la kounye a la? Di m non. Sa w panse? Ah cheri, mwen m pa konnen. M pa konnen mwen menm non. Papa m ap tann mwen la. E m pa ka fè anpil tan deyò. Depi m fè anpil tan deyò, kò m rive ap bat mwen. Ou menm ki konnen. Ou menm ki konnen kote w ta mennen m. M pa konnen mwen menm. Wow! Di m non, sa w panse?